Kouman nou ye? Non pa m se Dominique Cam. Jounen jodi a, nou pral gade nasyon Izrayèl la. Nou pral pale de linyaj nasyon an. Sa ap sèvi kòm yon bon entwodiksyon pou tout moun ki fèk reveye yo, avèk pou moun ki poko rekonèt ke yo sòti nan ren Jakòb, nan ren Izrayèl menm. Tit la se Izrayèl, yon entwodiksyon. Lè Kreyatè a t ap fè syèl la ak tè a, li te fè yo avèk pawòl ki soti nan bouch li. E lespri Kreyatè a te la, sajès te la. Li te fè tout bagay avèk sajès e bon konprann. Premye bagay ke li te wè, se dèske tè a te vid e san fòm. Pa t gen limyè nan syèl la e fènwa te kouvri tout tè a nèt. Lè l wè sa, li di se pou limyè parèt, epi li separe limyè a ak fènwa a. Separasyon sa a se yon leson sou sa ki pral rive nan dènye jou a tou. Papa a pral separe lòm menm jan an. Sa ki nan limyè yo p ap rete menm kote ak sa ki nan fènwa yo. Kreyatè a te kreye lòm e mete l pou l domine sou tè a. Li te fòme lòm fizikman e li te bay lòm pawòl ki pou fòme lòm espirityèlman tou. Li te bay lòm lòd ak kòmandman ki pou sèvi kòm yon limyè ki pou limen chemen ke lòm sipoze swiv la. Konsa, Kreyatè a sèvi kòm yon bon papa avèk yon bon gado pou lòm ke li konsidere kòm pwòp pitit pa l. Li te kreye lòm pou li viv etènèlman. Men li te konnen depi okòmansman ke peche t ap fè lòm tonbe. Li te konnen tou ke mechan yo pral maltrete moun ki ap mache dwat yo pou jistan yo touye tout nèt oubyen mete tout nèt anba lesklavaj. Nan sajès li, Papa te gentan mete an plas yon plan pou l separe moun ki ap mache dwat yo, mete yo apa, pou mechan ki ap viv nan dezobeyisans yo pa anpeche bon pitit li yo viv anpè. Jou jijman an pa lwen rive. Apre jou sa a, moun ki kenbe kòmandman l yo pral viv sou tè a anpè, san kè sote. Mechan yo menm, y ap mache nan fènwa, yo gen pou yo fini mal. Kreyatè a bay lòm de chwa. Li mete lalwa l e kòmandman l yo, ki se limyè lòm nan lemonn lan, yon bò, li mete fènwa ke peche pote a yon bò. Li mete obeyisans avèk benediksyon yon bò, dezobeyisans avèk madichon yon bò. Li mete lavi yon bò, lanmò yon bò. Chak moun gen dwa pou yo fè chwa pa yo. Moun ki chwazi limyè lalwa yo ki klere chemen lavi etènèl la, li rele pitit li. Li pale ak lòm pou lòm kapab viv byen. Li pa t janm kache konsekans peche. Li san desepsyon, li pa janm bay manti. Pawòl li se verite. Il fo ke nou konprann sa l di yo, li di yo nèt. Malerezman, premye lòm nan, Adan, pa t kwè. Li te peche. Pi mal menm, nan de premye pitit Adan yo, youn touye lòt, Kayen touye Abèl. Se depi lè sa a, moun ki mache anba limyè Papa a, sa ki mache dwat yo, ap peri anba men mechan yo. Nan plan de redanmsyon ke Papa nou ki nan syèl la te fè pou l retire pitit li yo anba men mechan yo, li te chwazi yon liy san, yon linyaj ki pou toujou pote limyè pawòl li yo bay moun ki sou tè a. Se te volonte Papa a pou toujou gen yon limyè nan mond lan pou pitit li yo ka retounen vin jwenn li, menm lè yo fin pèdi. Si se pa t pou sa, li ta oblije efase lòm nèt sou tè a akoz de peche yo. Se pitit ki swiv chemen sa a k ap eritye tè a. Linyaj la te kòmanse avèk Adan. Men, Kreyatè a te rejte premye pitit Adan an, Kayen, epi l te chwazi twazyèm pitit gason Adan an, Sèt, pou l pote limyè a. Adan te anseye Sèt nan tout lwa e kòmandman Kreyatè a. Sèt menm anseye pitit pa l yo. Limyè pawòl la te kontinye fè wout li atravè linyaj ke Kreyatè a te chwazi a. Papa te anseye pitit, pitit te anseye pitit pitit, de jenerasyon an jenerasyon. Pandansetan, te gen pitit nan linyaj la ke Kreyatè a te egzalte, paske yo te sitèlman mache dwat. Pa egzanp, Enòk te mache avèk Papa a. Kreyatè a te pran lavi l bonè pou Enòk pa t wè tout mechanste ke lòm t ap fè youn kont lòt. Noye te mache dwat tou. Lè Papa a te pran yon desizyon pou l te touye tout moun ki sou tè a avèk yon delij akoz de peche lòm ki te miltipliye twòp, li te sove Noye ak tout fanmi li, paske li te mache avèk Papa a. Se limyè pawòl li ki t ap klere atravè Noye ki te pèmèt imanite kontinye egziste. Noye li menm te fè Jafèt, papa Lewòpeyen yo, e li te fè Kam, papa Lejipsyen yo. Men linyaj la te kontinye nan Sèm, pitit Noye ki te renmen kenbe pawòl Kreyatè a. Sèm te mache avèk Papa a. Sèm fè pitit, pitit li yo fè pitit, pitit fè pitit, linyaj la kontinye jiskaske Abraram fèt. Nan Abraram, Kreyatè a te jwenn yon moun ki te non sèlman mache avè l, men ki te mete tout konfyans li e tout espwa l nan Papa a pandan ke li te kwè nan tout pawòl ki soti nan bouch Papa a nèt, san eksepsyon. Kreyatè a te rele Abraram zanmi. Abraram te fèt anviwon 291 ane apre delij la, sou reny wa Nimwòd. Nan jou Abraram te fèt la, lòm saj Nimwòd yo te wè yon gwo etwal kouri nan syèl la, e li vale kat etwal ki te sou kat bò syèl yo. Sa te montre lòm saj yo ke Abraram gen pou l grandi e miltipliye anpil jiskaske pitit li yo posede tout latè a e eritye tè gran wa yo. Nimwòd te eseye touye Abraram pou sa, men Kreyatè a te sove l. Pi devan, Abraram te kraze tout vye imaj taye ak zidòl ke Babilonyen yo t ap sèvi yo. Li te di Nimwòd ke imaj sa yo gen zye, men yo pa kapab wè, bouch, yo pa ka pale, zòrèy, yo pa ka tande, pye, yo pa ka mache, yo gen men, men yo pa kapab ni frape ni delivre. Yo gen nen, men yo pa gen souf lavi a nan yo, yo pa vivan. Poukisa nou pa adore Kreyatè vivan an pito? Nimwòd te vin an kòlè. Li te fè lage Abraram nan yon gwo fou, nan yon gwo flanm dife, pou l boule l e touye l nèt. Men Kreyatè a te delivre l ankò. Dife pa t ka fè Abraram anyen. Se depi avan Abraram te fèt, Kreyatè a te deja chwazi l pou l kreye yon nasyon soti nan Abraram ki pral alatèt tout lòt nasyon ki sou tè a. Se pèp sa a ki pral pote limyè pawòl Kreyatè a bay tout lòt pèp ki sou latè. Kreyatè a te fè chwa sa a de Abraram paske li te konnen ke Abraram pral obeyi vwa l e kenbe tout lwa l yo e tout kòmandman l yo. Pou rezon sa a, li te pwomèt Abraram ke li ap beni l, ba li anpil pitit ak pitit pitit, e ba li yon tè avèk yon wayòm ki ap la pou toutan. Pwomès sa yo te vin fè pati de yon kontra ke Kreyatè a te fè ak Abraram, e kontra sa a te vin tounen yon testaman e yon eritaj pou Izarak, pitit li. Izarak li menm te fè de marasa, Ezayi, ki te soti avan, avèk ti frè l Jakòb. Lè Rebeka te ansent, de timoun sa yo te konn goumen nan vant li anpil. Vant li te toujou ap boulvèse l. Li konsilte Papa a. Kreyatè a di l konsa, Ou gen de nasyon nan vant ou, e de kalite pèp diferan pral soti nan vant ou. Youn nan pèp yo ap gen plis fòs ke lòt la. Pi gran an pral gen pou l sèvi pi piti a. Lè Rebeka akouche, pi gran an soti tou wouj avèk cheve sou tout kò l. Yo rele l Ezayi. Lè dezyèm nan t ap fèt, men l te kenbe Ezayi nan talon pye l. Yo rele l Jakòb. Sa senbolize ke lè nasyon ki soti nan Ezayi yo fin renye sou tè a, se pral kou pa nasyon Jakòb la, pou wayòm pa l la renye sou tè a. Se pwofesi sa a ki pral akonpli toutalè konsa. Se Jakòb Papa a chwazi pou l fè l tounen yon pèp ki rele l pa l, yon pèp ki apa pou li, yon pèp ki pral eritye limyè lalwa l e kòmandman li yo. Lè de frè yo vin gran, Ezayi te vann dwa denès li a bay Jakòb pou yon plat manje wouj. Se poutèt sa yo te vin rele l Idon, ki vle di wouj. Bagay sa a te fèt paske Kreyatè a te deja konnen ki tip de moun Ezayi t ap tounen menm avan li te fèt. Ezayi te pèdi dwa denès la paske li pa t merite l devan zye Papa a. Se pou rezon sa a tou ke se Jakòb ki te eritye pwomès ke Papa a te fè Abraram ak Izarak la. Jakòb te obeyisan. Papa a te chwazi Jakòb. Li pèmèt Izarak beni l. Apre Jakòb te fin resevwa benediksyon an nan men Izarak, Papa a te parèt devan l, li beni l, li di l konsa, Non w p ap rele Jakòb ankò, men l ap rele Izrayèl. M ap fè w miltipliye, anpil nasyon ak wa ap soti nan ou. M ap ba ou tè mwen te pwomèt Abraram ak Izarak la pou ou menm, avèk pou pitit pitit ou yo pou toutan. Se avè w m ap kenbe kontra a. Non Izrayèl la se yon non ebre ki vle di Prens e fòs ponyèt Toupwisan an. Pliske Kreyatè a pote non Toupwisan an tou, sa vle di ke Izrayèl pote non Papa a. Etandone ke se Kreyatè a ki Wa tout latè, se Izrayèl ke li chwazi kòm prens lan, kòm pèp prensipal la, kòm nasyon ki pral gouvène tout lòt nasyon yo pou li sou tè a. E se avèk lame Izrayèl la l ap sèvi pou l kraze tout nasyon ki refize mache dwat devan l yo an miyèt moso. Semans pwomès la te plante nan Jakòb. Se Jakòb ki pral tounen pyebwa lavi a pou imanite. Jakòb menm te fè 12 pitit gason avèk anpil pitit fi. Pitit gason l yo te rele, nan òd ke yo te fèt la, Riben, Simeyon, Levi, Jida, Dann, Neftali, Gad, Asè, Isaka, Zabilon, Jozèf ak Benjamen. 12 pitit gason sa yo te gen pou yo vin tounen 12 branch nan pyebwa Jakòb la, 12 tribi nan fanmi pèp Izrayèl la. Jakòb te anseye pitit li yo pou yo viv dapre lalwa Kreyatè a, malgre yo t ap viv nan mitan Kananeyen yo. Apre yon tan, te vin gen yon gwo famin sou tè a. Tout pèp te nan grangou. Kreyatè a te gen yon plan nan Jozèf, 11yèm pitit gason Jakòb la, pou l sove Izrayèl. Lè Jozèf te jèn timoun, li te rakontre fanmi l yon seri de rèv ke li te fè ki te montre l ke papa l, manman l, e frè l ak sè l yo, avèk anpil lòt moun, pral bese tèt devan l. Jalouzi te fè frè l yo vann li avèk pitit Midyan yo. Midyan yo te vann li avèk pitit Ichmayèl yo, papa Arab yo. Tout sa te nan plan Kreyatè a pou l te sove Jakòb ak pitit li yo. Pitit Ichmayèl yo menm te vann Jozèf anndan Lejip pou l te sèvi kòm lesklav. Men, pliske Jozèf te kenbe tout lwa e kòmandman Papa a, Kreyatè a te avè l. Li beni l e fè l jwenn favè nan zye Farawon. Lè Farawon wè lespri Kreyatè a ap manifeste nan Jozèf, lè li wè tout sajès e tout bon konprann ke Jozèf genyen, li mete Jozèf an chaj dirije tout wayòm Lejip la pou li nèt. Jozèf voye chache tout fanmi l yo, epi li ba yo yon bon tè pou yo rete anndan Lejip. E li te pran swen yo pou tout tan ke li te vivan toujou. Se Papa a menm, nan sajès li, ki te voye Jakòb ak pitit li yo an Lejip. Lè yo te fèk antre Lejip, lavi a te bon paske Kreyatè a te voye Jozèf devan pou l te prepare yon plas pou yo, pou kote ke Jozèf ye a, se la fanmi Izrayèl la va ye tou. Se la Kreyatè a nouri yo, miltipliye yo e fòme nasyon an pou jistan jou delivrans lan rive. Apre Jozèf mouri, bagay yo kòmanse chanje. Nouvo farawon ki te vin sou pouvwa yo kòmanse gade pèp Izrayèl ki ap grandi pami yo a mal. Yo kòmanse maltrete pèp la. Yo kòmanse ogmante mizè yo de jou an jou pou jiskaske yo fè yo tounen lesklav. Izrayèl vin twouve tèt li nan kaptivite. Malgre sa, yo te kontinye ap grandi e pran fòs yo anndan Lejip. Apre 430 an, jou delivrans lan rive. Papa nou ki nan syèl la te voye Moyiz al sove pèp Izrayèl la nan non Kreyatè a. Trè Wo a, li menm ki pi wo a, te delivre Izrayèl avèk fòs ponyèt pwisan li an, men dwat li a. Depi lè sa a, nou rele l Ya pou sa. Ya vle di men dwat Kreyatè vivan an. Papa a te di Farawon ke Izrayèl se pitit li, li se premye pitit gason l, kite Izrayèl ale pou li ka al sèvi l. Farawon te refize. Se avèk men dwat li ke Toupwisan an te jije Lejip pou l retire pitit li a Izrayèl nan men Farawon. Pou rezon sa a, non Ya vle di papa avèk jij tou. Nan Sòm 68, vèsè 4 ak 5, David di nou pou n egzalte Kreyatè a nan non l, Ya, paske li se yon papa pou òfelen yo e yon jij pou vèv yo. Non Papa a te vin renome nan tout kwen lemonn pou gwo delivrans ke li te fè pou Izrayèl avèk men dwat li a. Li te fè Lejip, nasyon ki te pi pwisan sou tè a, pase pou anyen devan fòs ponyèt li. Tout nasyon, tout pèp, tout moun ki sou tè a kontinye glorifye non l pou sa l te fè Lejip la. Yo kontinye ap di, Alelouya! Ki vle di, Glwa a Ya! Nou egzalte non l. Se konsa, nasyon ki rele Izrayèl la te pran nesans. Apre sa, li plante yo sou tè Kananeyen yo, epi li di yo konsa, Mache dwat devan m sou chemen ke limyè lalwa e kòmandman mwen yo mete devan nou an. M ap beni nou si nou obeyi, men konsa tou, m ap madichonnen nou si nou dezobeyi. Se twa mesye sa yo, Abraram, Izarak ak Jakòb, ki se papa nasyon Izrayèl la. Nan evènman e chwa ke Papa a te fè pou mesye sa yo ka pwodui nasyon Izrayèl la pou li, nou aprann twa bagay, twa gwo leson enpòtan. 1, Lè Kreyatè a te fè Abraram pwomès ki te tounen kontra a, Sara, madan Abraram, te deja fin granmoun. Lè pou l te ka fè pitit la te deja pase. Abraram te imajine ke petèt se pitit youn nan sèvitè l yo ki pral eritye l, ki pral jwenn pwomès yo. Men papa a te di l se pitit ki soti nan ren w menm ki pou eritye w. Sa se pou montre nou ke Papa a fè yon diferans antre moun ki soti nan liy san Abraram e moun ki soti nan tout lòt pèp yo. Linyaj yon moun enpòtan pou Kreyatè a. Ou pa ka Izrayèl pa lafwa. 2, Lè Sara wè ke ane yo ap pase devan zye l epi li poko janm ka ansent, li bay Abraram Aga, sèvant li a, pou Abraram fè pitit avè l ki pou eritye l. Se konsa premye pitit gason Abraram la te fèt, li rele l Ichmayèl. Men papa a pa t dakò pou ke se Ichmayèl ki pou eritye pwomès yo. Ichmayèl pa t pitit Sara, madan Abraram. Sa se pou montre nou ke se pa pitit deyò ke Kreyatè a chwazi pou pèp pa l la, men se pitit kay. Kreyatè a fè yon diferans antre pitit kay e pitit deyò. 3, Lè Izarak te fè pitit, se Ezayi ki te soti an premye. Se li menm ki te sipoze eritye pwomès la. Men Ezayi pa t mache dwat devan Papa nou ki nan syèl la. Kreyatè a te rejte Ezayi, menm jan ke li te rejte Kayen an, e li te chwazi Jakòb, paske Jakòb te mache avè l. Sa se pou montre nou yon twazyèm kondisyon ki te enpòtan pou Kreyatè a lè li t ap kreye nasyon Izrayèl la. Non sèlman 1 se pou soti nan ren Izrayèl, e 2 se pou se pitit kay, men 3 se pou mache sou chemen limyè ke Kreyatè a te klere pou ou a atravè lalwa l e kòmandman l yo tou. Se lè sa a sèlman ou se pitit pwomès ke Kreyatè a te fè Abraram la, epi ou ka eritye wayòm lan. Pou pitit lòt nasyon yo menm, se pou yo atache nanm yo avèk pyebwa Izrayèl la pou yo jwenn sali. Men frè Jakòb la menm, Ezaou, ke yo te rele Idon, pa t mache dapre lalwa e limyè Kreyatè a. Li te marye avèk pitit fi Kananeyen yo e li t ap fè tout vye bagay ke Kananeyen yo t ap fè. Pitit pitit li yo te fè yon sèl avèk nasyon kananeyen yo, e pi devan, yo te fè yon sèl avèk nasyon grèk e nasyon women yo tou. Youn nan pitit pitit Ezaou yo te rele Amalèk. Amalèk te tounen yon gran nasyon trè pwisan. Li te melanje avèk plizyè nasyon mechan. Tout wa ki te alatèt nasyon Amalèk yo te rele Agag oubyen Gòg. Se avèk moun Amalèk yo ke Moyiz te goumen nan dezè a. Nou li nan Egzòd 17 ke Kreyatè a ap fè gè kont Amalèk de jenerasyon an jenerasyon. Se nan Amalèk Gòg Magòg ap soti tou nan dènye batay ki pral fèt pou Kreyatè a detwi nasyon Ezaou yo nèt, apre sa pou l ka etabli Izrayèl nan wayòm ki pi wo a e pi pwisan sou tè a, wayòm syèl la. Non sèlman nasyon idan yo mechan, men yo fè pèp Izrayèl la anpil anpil mechanste atravè listwa. Nan Women 9, vèsè 13, nou li ke Kreyatè a te di, Mwen renmen Jakòb, men mwen rayi Ezaou. Tout sa paske Ezaou mechan twòp, Ezaou sèvi twòp fo dye, Ezaou gen twòp san nan men l. Nou li nan Abdyas Premye ke moun fanmi Izrayèl yo pral tankou dife, yo pral detwi pitit Ezaou yo nèt. Pèsonn nan fanmi Ezaou yo pral chape. Se nasyon Ezaou yo ki ap gouvène lemonn jounen jodi a. Ezaou e pitit li yo te marye avèk pitit Kananeyen yo e avèk pitit Jafèt yo pou Ezaou te kapab eritye tè yo avèk baton kòmandman yo. Liy san yo vin melanje. Liy san Izarak la, ki ta sipoze yon liy san sen, yon liy san ki apa pou Kreyatè a, vin melanje, vin kontamine avèk pitit lòm nasyon payen yo. Timoun sa yo vin tounen yon seri de nonm ki pwisan anpil epi ki renome. Pifò liy san moun ki alatèt nasyon Lewòpeyen yo, se nan Ezaou yo soti. Jounen jodi a, nou ap viv nan jou kote ke wayòm Ezaou a pral pran bout li pou monn sa a, monn Ezaou a fini. Fini ke wayòm Ezaou a fini, wayòm Izrayèl la pral kòmanse sou tè a. Se jou sa a ke Bib la rele jou Letènèl la. Nan 2 Esdras 6 vèsè 9, nou li ke Ezaou se fen mond lan e Jakòb se kòmansman mond ki swiv li a, nouvo mond lan. Se wayòm Izrayèl la, prens la, fòs ponyèt Toupwisan an, ki pral kòmanse, ki pral reni toutalè konsa. Se poutèt sa ke pitit Jakòb ki soti nan ren l yo, ki renmen lalwa Kreyatè a, ap reveye pou n ka refòme wayòm Izrayèl la pou l ka kanpe ankò. Sa se pwomès yon papa te fè avèk premye pitit gason li a, pwomès Kreyatè a te fè ak Jakòb. Kiyès ki ka anpeche l? Nasyon Izrayèl la te kanpe yon fwa deja. Pèp Izrayèl la t ap pratike obeyisans avèk vwa Papa nou ki nan syèl la. Anba wa David, pa t gen yon wayòm ki te pi pwisan pase Izrayèl. Anba Salomon, pa t gen yon wayòm ki te pi rich pase l. Zansèt nou yo t ap viv byen. Nou li nan Detewonòm 4 ke lalwa e kòmandman yo se sajès nou avèk bon konprann nou devan zye tout lòt nasyon yo. Moun lòt pèp yo pral mande ki nasyon ki osi gran konsa, ke Kreyatè a reponn yo chak fwa yo rele l? Ki nasyon ki osi gran, ki gen tout prensèp e tout jijman jis sa yo ki ekri nan lalwa Kreyatè a ba yo a. Ayiti se youn nan plizyè nasyon ki soti nan Jakòb yo. Jounen jodi a, nou pa konn sa. Pou kòmanse, peche te kòz wayòm nan vin divize an de nasyon. Wayòm nò a te kenbe non Izrayèl la. Wayòm sid la te vin rele Jida. Apre sa, Papa a te voye pwofèt apre pwofèt apre pwofèt vin di nou men ki malè ki pral rive nou si nou pa retounen kenbe lalwa l yo e kòmandman l yo. Men zansèt nou yo te kontinye mete lalwa Kreyatè a lwen de yo, avèk hèn e kè kontan. Peche nou yo te vin kreye yon separasyon antre nou menm e Papa a. Li te nesesè pou Papa a korije premye pitit li a, Izrayèl. Toupwisan an te vin pèmèt lòt nasyon yo kraze tou de wayòm yo, epi li gaye pèp Izrayèl la nan tout kat kwen lemonn, jan ke li te pwomèt nan Detewonòm 28 la. Sòm 83 raple nou jan lòt nasyon yo te fè konplo dèyè nou pou nou pa janm ka konprann ke nou se pitit Izrayèl ki soti nan ren Jakòb la menm. Ezekyèl 37 fè nou konnen se nou menm ki se zosman cheche yo, se nou menm Papa a pral rasanble. Detewonòm 30 di nou egzakteman kisa pou n fè pou Kreyatè a retounen vin jwenn nou ankò. Pèp ayisyen an pote non Kreyatè a. Sa ke Papa a te di a soti nan bouch li deja. Pawòl la ekri sou miray, li p ap retounen vid, l ap rive vre. Nou li nan 2 Kwonik 7 vèsè 14, Si pèp ki pote non m nan lapriyè nan pye m, si yo soumèt devan mwen, si yo pran chache m ankò, si yo vire do bay vye peche yo t ap fè yo, m ap tande yo nan syèl kote m ye a, m ap padone peche yo, m ap fè peyi a kanpe ankò. Ayiti kapab kanpe ankò. Nou soti nan yon liy san spesyal, yon liyaj wayal, yon liy san Kreyatè a te rele de pitit an pitit pou nou fè travay li. Se Izrayèl ki se temwen pawòl Kreyatè a, pèp chwazi a. Se la Ayiti soti. Se la Imanyèl, pitit Papa a, soti tou. Se Imanyèl ki pral alatèt Ayiti, Izrayèl e tout nasyon ki sou tè a nan jou ke nou ap viv la menm. Mesay li gen pou nou, se pa pran non Papa a an ven, pa minimize pawòl li yo, travay ke li te fè ak men l yo e pwofesi l yo. Pa mete lalwa l yo de kote, fè sa li mande nou fè yo. An nou kenbe lalwa e kòmandman Kreyatè a pou nou ka tounen limyè lemonn lan, pou n pran plas sa ke Papa te prepare pou nou depi nan kreyasyon syèl la ak tè a. Si nou fè sa, Papa ap rasanble nou e li ap etabli wayòm syèl la sou tè a avèk nou menm kòm premye sitwayen nan Nouvo Jerizalèm nan. Se lè sa nou pral siyen nouvo kontra. Se la nan Ziyon nou pral resevwa benediksyon an, lavi etènèl. Rete avèk Papa nou ki nan syèl la. Ke li beni w.